Bonswa tout moun, jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou, nou pral moutre ou kòman pou mete fich sou videyo ou yo. Ou pa konn sa k fich la? Men ni. Se ti i sa ou wè k ap parèt sou tèt videyo a kounya la. Se yon bagay ki trè enpòtan. Yo rele l fich an fransè oubyen cards an anglè. Haha, ou wè m pale anglè? Gen yon kesyon ki enpòtan pou nou reponn, se kilè pou n mete ti i sa nan videyo nou yo? Nòmalman, li rekòmande pou mete l a chak fen videyo w yo. Paske premye fich la, oubyen cards jan yo rele l an anglè a, se pou envite moun k ap gade videyo w la al gade yon lòt videyo sou chanèl ou a, le pli souvan ki gen rapò ansanm ak videyo l ap gade kounya a. Donk, si w mete l nan kòmansman videyo a, ann pran egzanp si videyo la dire 10 minit, ou mete l apati de youn oubyen 2 minit, moun nan ka pa menm enterese fin gade videyo l ap gade a, li tou al gade lòt la, epi sa w tande a, w ap pèdi view, w ap pèdi minit de vizyonaj ki se yon bagay ki trè enpòtan pou nou antanke youtubè. Avan nou moutre w kòman pou mete ti i a, gen yon dezyèm kesyon pou n reponn tou. Se ki kote pou mete li? Kote pou mete li a, ban m ba w egzanp. Si pa egzanp, pandan m ap fè videyo sa, m ta di w, mwen te fè yon videyo deja ki pale de kòman pou fè yon entwo chanèl YouTube. Si w poko gade l, klike sou ti i sa ki parèt kounya sou tèt videyo a pou w ka wè kòman pou fè yon entwo chanèl YouTube pwofesyonèl nan 5 minit sèlman. Wè li, li parèt la. Donk ou wè l trè enpòtan oubyen m kapab di menm obligatwa pou te di sa nan videyo a davans, epi lè w ap pibliye li, pou al chèche kote w te di sa a pou w ka mete l nan plas li. Donk, sa ka rive w pa di sa tou, sa depan de videyo a. Si se yon videyo w ap fè, se pa tutoriel li ye, se yon videyo kèlkonk, swa ou lage sou yon atis oubyen se yon videyo mizik pa egzanp, ou ka mete li san w pa t di sa. Dayè, se yon videyo mizik li ye. W ap just mete li nan fen videyo a, jan m sot di w la. Kounya, m kapab di nou pare pou m al moutre nou kòman epi ki kote pou nou mete fich oubyen cards an anglè, mwen m rele l ti i, sou videyo nou yo lè n ap pibliye yo. Pou n fè sa, nou pa nan nesesite yon òdinatè, se avèk telefòn ki nan men nou an. Nou prale sou Google Chrome. N ap tape youtube.com. Epi n ap konekte avèk kont YouTube nou an, chanèl YouTube nou an. Epi, n ap klike anlè adwat la sou 3 ti pwen yo pou n mete l sou vèsyon òdinatè. Epi n ap klike anlè adwat la ankò, sèt fwa si se sou foto de pwofil nou an. N ap klike sou votre chaîne. M toujou di nou sa, depi n rive la, toujou pèsonalize li. Klike sou pèsonalize pou n gen kontwòl tout bagay yo nèt. E aprè la ankò, n ap klike sou foto pwofil nou an ankò anlè adwat la. N ap klike sou Creator Studio. Epi lè nou rive la, si nou pa jwenn tout videyo yo, dimwens videyo ou bezwen pou mete fich la sou li a, w ap klike sou gestionnaire de vidéo, epi w ap jwenn tout lis videyo yo nèt. Epi aprè, videyo ou bezwen an, w ap just klike sou modifier. Epi la, lè w rive, w ap wè kote ki ekri fich la, anlè a. W ap wè ti i a parèt. W ap wè l ekri fich, si se an fransè, si se an anglè, l ap ekri cards. W ap klike sou li. Epi la, m ap konseye w pou chèche ki bò w ap mete fich la. Pou fè sa, w ap li videyo a. Li videyo a pou ka chèche ki bò, ki kote w te di men ti i ki pral afiche anlè a. Sonje m te di w fòk ou di sa dabò depi lè w ap anrejistre videyo a. si se yon tuto w ap fè. Yon intro sou chanèl YouTube ou a. Ok. Premyèman, li N ap avanse pou n chèche kibò. La a, n ap avanse la pou n wè kibò nou te di sa. Epi lè nou jwenn kote a, pa egzanp la, epi n ap klike sou ajouter une fiche. Premye opsyon yo ba ou a, se pou mete yon videyo oubyen yon playlist. Yo ba w 4 opsyon. Premye a se ou ka mete yon videyo oubyen yon playlist nan fen videyo la. Ou di mwens, dezyèm opsyon. Trè bèl. Dezyèm opsyon, ou kapab mete chèn. Ou wè yo ekri chèn la. Si w gen yon lòt chèn YouTube, ou kapab mete link lan pou di moun ale sou li. Twazyèm opsyon yo ba ou, se yon sondaj ou kapab kreye. Pa egzanp, si w ta bezwen konnen si videyo a fè moun plezi, ou di mwens chanèl la, si yo renmen li, ou men la, yo ba w kote pou ekri kesyon an. Pa egzanp, ou ka di, èske w renmen chanèl, èske w renmen travay Olitube ap fè a? Yon egzanp konsa. Epi la, yo ba w chwa 1, chwa 2, se kote pou met repons yo. Moun nan ap gen pou l chwazi. Epi lè sa, w ap fè yon bèl sondaj pou ka gen yon ide de chanèl la, kòman l ap pase. E apre w ap klike sou créer la fiche. Katriyèm e dènye opsyon yo ba ou, se yon lyen ou kapab mete. Yon lyen, si se yon bagay ou t ap prezante nan videyo a, w ap voye yon moun ale sou paj la dirèkteman, w ap mete lyen an, e apre, se yon bagay byen fasil, ou pral chèche link lan, ou li ladan, epi w ap mete l. Ann pran si se yon videyo w ap mete, w ap klike sou kreye, wè la yo ba ou chwazi youn nan videyo ou genyen la deja. Sonje m te di w sa, mete yon videyo ki gen rapò avèk sa w ap fè a. Pa egzanp, lè m te fè videyo kòman pou fè yon bèl minyati sou YouTube, sou telefòn. Pa egzanp, anndan videyo sa, yon videyo ki gen rapò ak li, m ka mete se, pa egzanp, kòman pou mete minyati la. M te fin, pandan m ap fè videyo kòman pou fè minyati la, sa m ka mete ladan kòm fich, se kòman pou mete minyati. Sa vle di sa yo gen rapò, si moun nan fin gade kòman pou l fè minyati lan, li gen dwa pa konnen kòman pou l mete l, epi ou menm ou mete sa antanke fich anlè a nan ti i a, ou chwazi videyo a, epi apre ou kreye la fiche, ou klike sou kreye la fiche. Ou di mwen si se yon playlist w ap mete, ou chwazi youn nan playlist ou yo, epi tou ou klike sou kreye la fiche. Se yon bagay ki trè fasil, pa gen maji nan sa. Avèk Olitube, w ap konnen tout bagay ki enpòtan pou konn fè sou YouTube. Se lafen, si videyo a te fè w plezi, ba nou yon pous ble, yon gwo like, epi pataje l avèk fanmi w, zanmi w ki ta renmen konnen tou kòman pou l mete fich, ou di mwens cards an anglè, mwen m rele l ti i, nan videyo YouTube li yo. Epi, abòne ak chanèl la si se premye fwa w vin sou li. Rete fidèl ak nou si w abòne ak nou deja pou w toujou jwenn tip de videyo sa yo ki pou pèmèt ou avanse ak chanèl YouTube ou a. N ap kwaze pou yon lòt videyo.